pase, se jis Okap pou ale. Menm lè w rive Okap la, menm lè w rive Okap, pwòp Ayisyen parèy ou ankò vin rann bagay yo pi chè. Pwòp Ayisyen parèy ou. Sa vle di ke pwòp Ayisyen parèy ou vin, pandan ke w peye tikè a, lè w rive nèg yo chaje w yon lòt kòb ankò, se pa sa yo vann plas ou. Sa vle di ke, monchè, epi w ap gade la, enjistis fèt tou, menm bò isit la tou, e Ayisyen yo tou pwofite fè enjistis avèk moun ki vin nan Biden yo, lefèt ke moun nan pa ka file yon papye, lefèt moun nan pa konn li anglè a trè byen, lefèt ke moun nan pa konn anglè a trè byen, se lè sa ke moun yo tou pwofite chaje yon kòb. Pou file taks pou yon moun, moun nan ap chaje yon pakèt bann kòb pou l file yon ti taks. Ki taks yon moun Biden rantre bò isit ke moun nan ap fè yon 10 000, 20 000, 30 000, alarigè yon 40 000 dola pa ane? How much tax ke ou pral chaje yon moun konsa? Pi plis kòb ou ka chaje moun nan, se yon 200 dola. Men gen moun k ap chaje 700, 800 dola. E m gen yon ti dam la ki file taks li, li gen child income. Lefèt ke l gen yon timoun, fò ti dam sa te ka fè nenpòt 5000 dola, konprann, nan taks li nan return. Epi patnè k ap chaje, k ap file taks pou li a, di l konsa ke, ah, m ap fè w fè 2000 dola. Lè ti dam nan di l ap fè l fè 2000 dola, se di ke misye di ke l ap fè ti dam nan, l ap fè ti dam nan fè 2000 dola. Pandansetan, ti dam nan kapab jwenn nenpòt 5000 dola, wi. Li pa menm itilize account ti dam nan, account bank li, pou IRS depoze kòb la. Ok? Li pa itilize adrès ti dam nan. Li just itilize non an, whatever. Apre sa, misye sanble se account li l mete, epi lè IRS voye kòb la, se nan account li l voye. Jiska prezan, menm 2000 dola ti dam nan poko ka jwenn. Sa se mechanste. E pafwa n ap rele, n ap di ke Izo, Ti Lapli, Krisla. Monchè, gen anpil Ayisyen ki pi mal ke Izo, Ti Lapli, Krisla, wi. Pafwa se pa zam nan ki lanmò non ki mechan, ki gang. Gen de aksyon ke w koze menn, sa pi mal ke yon gang. E se sa k ap fèt lan kominote ayisyèn nan. Anpil enjistis ap fèt lan kominote ayisyèn nan. Men kòman ke pou peyi a fonksyone, kòman ke pou peyi a chanje menn? Sa vle di ke menm lè w wè ke moun nan, li pa aktivman rantre nan fè malfektè a, nan fè bagay ki lèd, but deep down, moun nan rete, li gen kòl sou li. Anpil, anpil kriminèl avèk kòl, anpil kriminèl avèk kravat, anpil pastè, anpil moun sa, se kriminèl yo ye. Sa vle di ke yo bamboozle yon kominote menn, yo eksplwate kominote a. E menm jan tou, moun nan gen dwa vini Ozetazini, l achte yon bagay pou 10 dola, l rantre ann Ayiti, li pa wont vann li 100 dola, paske l konnen ke moun k ap achte l nan men l lan pa ka pran avyon pou l vin achte bagay la. So, se tout almagam sa yo ki fè ke peyi a rive nan nivo ke l rive a. Ou wè ke peyi a pa ka fonksyone. So, sa vle di ke menm lè ke n ap kritike peyi Dayiti, fò nou fè yon self reflect, reflekte tèt nou back pou nou wè ke pwoblèm peyi Dayiti se yon pwoblèm chaken, nou tout responsab. Fason ke nou panse, fason ke nou aji. Nou pa gen ethics anyen menm ditou. Tout afè nou se rakèt, tout afè nou se kou bagay sa yo. M sonje yon lè m antre ann Ayiti, men m pa renmen kòmsi skip line. M rantre, m gen ti valiz mwen sou mwen, m pa janm prese. Rezon ki fè m pa janm prese, paske m konnen ke m gen malèt, lè malèt la rive anba, m pral kanpe, m pral tann malèt mwen. So, pou ki rezon ke m bezwen kouri desann avyon an pou m gentan pase nan migrasyon, apre sa, m pral kanpe, fè yon dal bann tan pou m tann malèt la. So, m pa janm prese. Guess what? Pandan m kanpe la epi gen yon ti dam, m pa menm konnen l ni an pent ni an penti, youn nan imigrasyon yo, li vini, li pran mwen, li di m, "Sir, ban m paspò w." Bon, yon imigrasyon, m wè rad imigrasyon sou li, m ba l paspò a, epi l di m swiv mwen. M pa konnen m swiv li. Lè m swiv li, epi l ale kote yon nèg ki lan gichè a, epi l di misye, fè sa pou mwen. Nèg la gade m, li gade manmzèl, epi nèg la ale, epi nèg la mete so a lap, epi li ban mwen li, epi li di mwen ale. Lè m ale devan, epi l lonje paspò a ban mwen, li di mwen, go nice day. La, m wè ke se yon moun ki fè m skip liy lan, epi l ale. Epi mwen di, damn, fò m fè yon jès, paske m konnen se konsa bagay yo ye. M foure men m nan pòch mwen, epi m pran yon 20 dola ameriken, m lonje ba li, paske m pa t gen change. Ou mèt swiv 20 dola ameriken ke m lonje ba li a, li pral separe l avèk patnè a. Se konsa ke moun nan fè rakèt li anndan. Men, m pa apresye sa. E m ta pral fè manmzèl wont, e mwen di, a bon, kòm se yon fi l ye tou, e sa k sove l. Se te yon patnè, m te gentan fè l wont lontan, e yon bèl ti dam tou l te ye tou. Konprann? So, ou pa ka fè bèl moun yo wont. Ou oblije depanse yon 20 dola. Mal. Monchè, m ap reflechi, m di, waw. Men kòman peyi a ye. Epi m ap ban nou lòt istwa ankò. Pandan m kanpe an liy, m ap retounen. M kanpe lan liy. Kounye a pou nou tcheke, pou nou rantre lan American Airlines. Guess what? Gon patnè ki pase avèk yon Ayisyen devan l. Tout moun ap joure, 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 ou p ap pase la, fè gwo bri avèk patnè a. Pou Ayisyen an pa pase. Misye wè sa tèlman di, misye bay bèl vag, li oblije retounen dèyè. Tande wi! Sa vle di ke nan nèg k ap pran malèt yo, li ta pral pase avèk yon Ayisyen devan nou. Tout moun ki nan liy lan kouri dèyè misye. Apre yon 20 minit, gon lòt patnè k ap pase avèk yon blan. Tout moun fèmen bouch yo, yo pa di anyen menm ditou. Yo kite blan an pase. Men peyi nou an. Men menm depi n choute kanaval ann Ayiti. Depi an 2000, m ap di, depi an 85 m ap choute kanaval. Sa vle di, si yon moun w ale lan Paulins Production lan YouTube channel mwen an, Twoubadou Kreyòl, tape kanaval, w ap jwenn kanaval depi 2005, menm anvan sa. Tout kanaval yo m te konn al choute. Men ou konnen lè m te konn choute kanaval, m toujou sou tèt machin papa m nan, oudimwens m sou yon stand. E ou konnen kamera gen gwo lens, epi m ap filme kanaval la, m ap pran feeling mwen. Monchè, m konn ap obsève, man, kanaval yo, man. Alepòk, lè w wè nèg ki te lan militè yo, nèg yo ap pase, man. Oswa si se yon nèg ki lan militè a k ap pase, nèg la se yon kolonèl li ye, oswa nèg la se yon gwo chèf li ye, epi l gen yon pakèt bann lòt sòlda dèyè li, bagay sa yo, alepòk. Konprann? Ou wè nèg yo avèk igwaz nan men yo, oswa bout baton, epi pandan nèg la ap pase, epi ou menm nan w ap danse ti kanaval ou, epi lè w gade ou wè igwaz sou do w, igwaz sou do w, igwaz sou do w, lè w vire tèt ou wè ke se yon gwo chèf k ap pase, epi nèg yo ap ouvè kanaval la pou gwo chèf la pase. Men, obsèvasyon ke m fè, pandan ke nèg yo indiscriminately y ap voye baton sou do ti malere yo, moun k ap danse, ki pa menm wè ke si gon chèf dèyè epi nèg la ap danse, paske se yon sans inik konsa ke l ye. Epi w ap ouvè baton konsa pou moun yo ap ouvè kò pou yo ba w pase. Ou konnen ke pandan ke baton ap voye, lè se yon milat ke chèf la wè, baton an ret anlè wi, epi l touche do milat la, l di milat la pase wi. Si se yon blan, baton an menm nan pa menm ret anlè men epi l fè blan an pase, epi baton sou do moun nwa yo. E moun k ap voye baton an se yon moun nwa menm jan avè l. Menm koulè avè m. K ap voye baton. M tèlman konn vekse, man. Mwen di, mesye, nan ki nivo ke pèp ayisyen an rive, man, pou nou brainwash konsa? W ap pale rasis, monchè, pa gen moun ki pi rasis ke pèp ayisyen an, man. Yo rayi tèt yo, yo rayi koulè yo, yo rayi kilti yo, yo rayi espirityalite yo, man. Yo rejte tout bagay ki gen pou wè avèk ayisyen, epi yo akapare tout bagay ki etranje. Se poutèt rezon sa a, gen yon patnè ki t ap ban yon blag, li di gen yon aksidan k fèt, epi gen yon blan ki te la kòm doktè, epi gen yon nèg nwa, ki yon ayisyen ki, m pa di tchoul, men ki te la kòm asistan blan, k ap tradui. Epi blan ap mache, blan di, sa a mouri. E yo kouvri l. Sa a mouri. Yo kouvri l. Epi gon lòt, epi blan di, sa a mouri. Epi nèg la k atè a di, a non, m poko mouri non. Epi nèg ayisyen an di, a fèmen bouch ou la, blan di w mouri. M pa konn si se yon blag li ye, si se yon bagay tout bon, men m ba nou li. Sa se pou montre w psyche nou, men. Se yon bagay ki rele w cognitive dissonance, men se pou montre w nan ki nivo ke nou rive. Nou rive lan yon nivo ki si tèlman di, ou wè pwoblèm peyi Dayiti a, nou panse se yon pwoblèm enfrastrikti, yon pwoblèm geng. Monchè, pwoblèm nan pi dip. Se yon pwoblèm moun ki pa konn valè yo nan peyi a, moun ki si tèlman pa gen etik, ki pa vin bagay, nou vin pèdi tout valè nou nèt. Moun k ap gade m nan TikTok yo, mwen kapab di nou pou le moman, mwen pa yon TikToker ki konn TikTok trè byen. Se chans ke m pran pou m fè yon live, e aktyèlman la, men l pral nan 11 è, m pral fini show a 11 è egzakteman, nan 5 minit m pral fini show a. Please, pasyante guys. Pasyante avè mwen, m garanti nou, live mwen yo pral pi enteraktif. M wè ke mwen, kankou kamera pa, li yon jan lwen mwen, kankou m pa wè lè nou ekri mwen trè byen pou m ka gade. Paske souple m pral wè ke se sou yon iPad ke m pral voye li pou m kapab wè ekran an pi byen, oswa lè l nan konpitè pou m ka enterak avè nou, pou m kapab li, e pandan m ap li a, epi m ap enterak avè nou tou. Epi souple tou, m ap tann lè ke mwen gen 1000 subscriber pou mwen kapab reyèlman ouvè. Lè m fin fè chwa, m fin fè ekspoze a, epi m pral ouvè pou m ba nou menm tou pou n ka pale. Epi souple tou, si yon moun ou bezwen fè deba avè mwen, pa pou di deba, m pa sou deba. Ou konprann? M pa gen, pa pou di m se yon ekspè ke m ye. Men si yon moun ou vle pale, m vle ou poze kesyon, bagay sa nou kapab fè yon ti rale, and then, m pa gen pwoblèm, nou gen dwa tèks mwen. Tèks mwen nan TikTok, ou di mwen ekri mwen lan Paulin Productions avèk s @gmail.com, ekri mwen, voye yon request ban mwen, nou di ke bon, nou ta renmen parèt lan show a, epi men menm nan YouTube, epi m ap rele nou, ou di mwen se ke mwen pare pou m fè TikTok avè nou, epi lè m kòmanse konn kòman pou m fè li, epi m ap fè l avè nou. Konprann? So, ban mwen petèt nan fen mwa avril la pou m fin master TikTok la trè byen, epi then guys, cha ap lage. Konprann? Paske mwen gen ekipman, se vre. Konprann? Kòm mwen di nou, fè live se pa yon bagay ki fasil jan w panse a. Pou yon moun rete la, pou w ap pale, ou pa gen script devan w, epi from sèvo, epi w ap tonbe. M gen anpil materyèl ke m pral depoze. Men materyèl m pral depoze yo, se pa moun ke m pral pale mal. Konprann? M pa pral pale moun mal, but m pral ba nou kòman mwen menm ke m panse, kòman ke m wè lavi a, kòman ke mwen menm mwen navige li. Men sa ke m ap di nou. Mwen se yon moun, aktyèlman, mwen gen yon bon ti tan. M antre isit depi an 87. M antre isit. M vini an 85, m fè 2 mwa, jiska 3 mwa, an Utah Provo, lè sa m te rantre kòm mòmon, epi m rantre nan Ayiti, m al fè misyonè m kòm mòmon an Ayiti, m fè 2 zan an Ayiti. E m konnen anpil nan ti kote an Ayiti yo, Okap, m fè 3 mwa Okap, Gonayiv, Senmak, konprann, Kwadèboukè, konprann, epi Jakmèl, Leyogàn, epi Fontamara, epi Kafoufèy. M pase tout kote sa yo. M fè yon bèl palmarès nan peyi a, m konprann peyi a trè byen, m konprann sikoloji pèp ayisyen an trè byen. Epi then, an 87 lè m fini, epi m retounen Ozetazini, epi m tou rete Ozetazini. So, depi lè sa a, m navige. Mwen gen anpil wisdom, anpil sajès, m gen anpil bagay ke m kapab pale de kominote a pou m montre nou egzakteman. Aktyèlman, m pa di ke m ap byen mennen nan peyi a, men m p ap mal mennen tou. Konprann? M ka konsidere tèt mwen yon middle class. Konprann? M ka konsidere tèt mwen kòm yon middle class, epi m se yon retiree kounye a la. 27 an m ap travay pou Leta. E byen ke m retired, e m still ap travay, m fè 3 jou kòm yon part time pou kapab kenbe m aktif, m ap travay kounye a pou State of New York. M still ap teach. Konprann? So sa vle di ke se sa ki rann mwen bagay. Mwen kounye a pral vwayaje anpil. Konprann? Se lan TikTok live mwen yo, nou pral wè anpil vwayaj. Se pa vwayaje pou m al show off, m pral montre n ke m ka vwayaje, non. So lè m ap vwayaje, se wout ke m pral ouvè pou nou, paske mwen detèmine fò ke mwen kreye yon network. Epi menm si se 100 moun ki nan network mwen an, paske m pa expect ke m pral provide network pou tout Ayisyen. Paske nan 12, 14, 15 milyon Ayisyen ke nou ye a la, definitivman m pa ka provide pou tout Ayisyen. Men, mwen ap just target yon 100, yon 200 Ayisyen epi m kreye network mwen an epi pou n ap viv nòmalman. Wè, len epole lòt, len ede lòt, len ansenye lòt. Sa vle di ke depi w nan network mwen an, sa vle di ke w gen yon backup. Se konsa ke mwen menm mwen vle l. Anvan ke m kite tè a, fò ke m gen yon gwoup, yon 100 moun, yon 200 moun, ke se frè, se sè ke nou ye, len ede lòt. Yon kout fil senpleman. Yon kout fil. Men sa vle di ke moun k ap nan network mwen se moun ki gen ethics. Moun ki kenbe mo yo, moun ki respekte moun. Konprann? Moun ki respekte moun. Se poutèt sa ke m ap bati network mwen. L ap pran tan pou m rive ladan li, but m garanti w guys m ap rive. Se poutèt rezon sa ke nan kòmansman chwa m t ap pale de ou la. M vin gen Duke, Duke se bon patnè m ke l ye kounye a la. E di nenpòt pwoblèm m gen, m ka pick up telefòn mwen, m rele Duke, m konnen kè pòpòz. Kounye a m vin gen Naj kounye a la, bon e patnè m li vin ye kounye a la tou. Nenpòt kout fil, wè m ale jodi a la, m chita la, m rive, Naj tcheke sou mwen, yon mèt restoran tcheke mwen. Paulin, ou pa vle anyen pou bwè? M di non Naj poko kounye a, m fè yon bagay lan dan m la. Aprè yon lòt inèdtan, li di a Paulin, bon kounye a fò dan bagay wi. Paulin, èske w vle pran yon ti sangria? Kisa w vle, blan or wouj? M di wouj. Li pote sangria pou mwen. Ok. Apre sa, lè m fini, gen cake. Paulin w vle yon ti cake? M di ok, pote pou mwen. Paulin w vle manje? M di non, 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 m good. Ase anvan m vin la, m manje. Menm yon dola m pa bay. Moun nan te kè m paske l wè ke m vini, m deplase, m vin bagay li. E se mòd network sa ke m ap bati. Pandansetan, se pa kòb ke m pa gen nan pòch, se pa peye m pa t ka peye. Men moun nan wè ke m vin la, m deplase, m vin chita la, m vin sipòte li, e moun nan twò kontan menm pou m te fè sa avè li. Se menm jan an, m rive kot Douk la la, Douk pa ka vle wè pou m chita la pou m pa gen yon bagay devan m. M konn vini, m poko menm òdè menm, Douk gentan voye bagay ban mwen. Konprann? So, sa vle di ke, guys, se network sa ke m ap bati, se mòd antant sa ke m vle mete nan kominote a. So, nou menm k ap gade m nan YouTube, oswa n ap gade mwen nan TikTok, pa dekouraje avè mwen. Paske li pran tan pou m aprann sistèm nan, paske jan m t ap di nou an, se yon new system ke li ye, tankou TikTok. Gen anpil Ayisyen m konnen k ap fè kòb nan TikTok, gen anpil m konnen k ap fè kòb nan TikTok, men objektif se pa dèyè kòb la m ye. M dèyè bati yon network k ap pi beneficial, beneficiary pou nou menm ke si m ap fè yon 2, yon 3 dola nan TikTok. Konbyen kòb TikTok pral ban mwen? E pou fè yon kòb nòmal nan TikTok, se yon esklav ke m pral oblije ye. Sa vle di ke m pa kapab fè yon esklav pou m ap fè live toutan. M pa ka fè yon esklav la pou m ap nan social media toutan, bay tout vi m. Non, non, non. Lè m parèt, se lendi a vandredi ke m dedicated pou m fè li. So then, that's what it's gonna be. Si ke lè kounye a gon opòtinite pou m fè live la, then I will do it. Konprann? So, aktyèlman, men 11 è la, guys, se te yon plezi. Se te reyèlman yon bèl plezi. M gen plizyè bagay ke m te ka pale, but definitivman, kòm mwen gen live chak lendi a chak vandredi, then m ap piggy bank sou bagay yo. Sa vle di ke m konnen ke m rete lan domèn sa, lè m rive pwochèn fwa, m gen plis bagay ke m ap pale. Sa vle se kankou lan vandredi, lè m ap fè live la, so m pral recap de vizit mwen lan Woula, n ap wè tout bagay sa, epi prepare nou pou bagay yo. So, nou menm ki nan TikTok, k ap follow mwen, k ap swiv live la, mèsi anpil le fèt ke nou la, nou branche, n ap gade mwen. M pa konn konbyen moun k ap gade mwen, m pa konn detay yo, paske kòm mwen di w, m pa reyèlman dwe nan TikTok. So, sou peu, m ap vin abitye avè l, m ap vin konprann li, paske se yon domèn ke mwen fèk kòmanse. M plis yon YouTuber ke m yon TikToker, paske TikTok la e pa t domèn mwen. But efektivman, fal yo la, kankou platfòm nan la, dèfwa m itilize li. Mèsi anpil le fèt ke nou te gade mwen, le fèt ke nou te branche, le fèt ke nou te la, nou interact, m wè ke gen moun ki ekri, m pa wè kisa ki ekri yo trè byen paske mwen, e ke YouTube la, m pa live nan YouTube, YouTube la se rekòde li epi m pral voye fal yo la, m pral travay fal yo. Demen, m garanti nou, lè nou ap gade TikTok fal sa, epi n ap wè imaj yo, sa ke m t ap pale yo, m ap mete yo deyò. Ok guys, se te yon plezi, le fèt ke nou te ban m chans pou m te vin nan salon lakay nou. Kòm di nou, randevou a se chak lendi, chak vandredi apati de 9 è di swa ke m ap parèt live. E kil ple, kil tonne, si l pa 9 è, 10 è m ap parèt. Konprann, si l pa 10 è, 11 è m ap parèt, but m ap make sure ke m kenbe mo mwen chak lendi, chak vandredi, apati de 9 è di swa. M di apati de 9 è di swa. Paske m pa vle ba yon live fiks e ke m ap parèt live, e m garanti nou chak fwa ke m parèt live, m ap pote dè enfòmasyon pou nou, m ap pote dè bagay ke nou dwe konnen, paske gen bagay ke nou dwe konnen. Konprann? Paske m pral travay sou Gen X la, m pral travay sou Millennial la, m pral travay sou baby boomers yo pou m esplike nou an dekadans yo, a ki laj ke, I mean, a ki dat ke ou fè pou baby boomer, tout bagay sa yo, m pral esplike nou ki pwoblèm ke n ap konfwonte bagay sa yo. Epi plus, m ap fè yon global jewopolitik avè nou pou n ka konprann sistèm nan, epi bagay. Epi moun Biden yo, pa dekouraje, jan m te di nou an la, kenbe fèm, pa kouri al nan sèf depòte tèt nou, konprann, mete tèt nou ansanm, si ke nou avèk sponsor nou, nou pa gen bon antant, paske gen anpil nan nou menm ki bay sponsor nou move kou, ou konn sa, ki panse ke bagay yo t ap bon pou nou, epi nou vire do n ale, epi nou pa menm remèsye moun yo, ou gen dwa pa ka retounen, but mete tèt nou ansanm, 3, 4 Biden, 5 Biden, mete tèt nou ansanm pou nou lwe ti kay nou, pou nou viv an amoni. Kounye a la, se bon lè pou nou kòmanse build network nou. 5, 6 Biden mete tèt nou ansanm pou nou viv, epi pou nou kapab peye kay la. Menm si se devan kabann ou moun ke nou dòmi. Lesansyèl, ou bezwen kote pou dòmi, ou kote pou manje. Apre tout rès bagay pa gen pwoblèm. 3 an, 4 an nou pral fè a pou nou tann Trump ale, edike tèt nou, gen skill, ase apre 4 an, the sky will be your limit, guys. Thank you very much. I appreciate everybody. I love you guys. Bye bye. À la prochaine.